Hi, yon bagay ki vin nan tèt m la, m fè yon ti pase la pou m di bagay sa. Èske w janm resevwa kritik, kritik di nan men yon moun, epi moun nan pa gen yon ide de sa l ap kritike w pou li an? Pa egzanp, èske w janm, li fè frèt, sorry. Èske w janm twouve w nan pozisyon w ap fè manje, w konn fè manje, epi moun ki kritike manje w la pi di, se moun nan ki pa menm itilize kwizin lakay li. Li pa konn anyen de kwizin, m pa ta di w se manje l ta fè. Epi l toujou ap kritike manje moun, manje moun pa bon, manje moun pa sesi, manje pa sela, li pa renmen tout manje. Men li pa menm konn kote, wout kote kwizin lakay li an ye. Petèt si l te ka achte yon kay san kwizin, li t ap fè sa. Tèlman li pa gen anyen pou wè ak fè manje. Men moun ki kritike manje moun pi di, se moun sa. Sa janm rive w? Kote w kite l ap bay ide de kijan pou manje a te ye. Epi sa k pi bèl la, moun nan menm ka rive di lòt moun ke m di l li pa konn fè manje. Wi, mwen m di l manje an pa bon. Men l ap pale mal de manje w, si l te konsa l t ap pi bon. L ap, kòmsi moun nan ba w yon kritik rijid, ki di. Epi l ap rasanble lòt moun pou montre ke li konn sa l ap pale an, li ba w konsèy lan, ou pa vle pran l, so l p ap sipòte w nan afè manje w lan, li p ap sipòte w nan sa w ap fè, men li pa gen yon ide. Sa pa vle di ke w pa pran kritik nan men pèsonn, sa vle di ke ou pa tande moun ki pale, men lè se ou menm ki gen metye an, lè se ou menm ki resevwa apèl pou metye an, ou pa ka tande tout bagay epi ou konn dòmi fè l. Ou peze l, paske ou gen yon bagay andedan w ki pou klik avèk sa w ap tande a. Si l pa klik, yo ka di w rebèl. Men, petèt ke w ka rebèl pou yon bòn koz, paske se ou ki mèt kwizin ou. Se ou yo bay talan pou konstwi yon kwizin epi pou bay moun manje. M di sa pou m di. Pran prekosyon ak moun ki pa gen yon ide de sa ke w ap fè, de sa ke lavi ba w fè, sa mèt lavi an ba w fè. Letènèl dèzame, pou mwen, oubyen ak lòt moun, fè atansyon ak moun k ap di w kijan pou fonksyone nan apèl ke w genyen an. E pa move konsèy l ap ba w non. Li pa menm rann li kont ke se tenten l ap pale. Paske li pa gen yon ide. Li pa rann li kont l ap pale tenten. Bagay serye nan tèt li l ap pale ak ou la. Men ou, se ou ki gen don an, se ou ki gen apèl la, se ou ki gen eksperyans lan. W a peze li, w a balanse li pou wè sa w vle. Paske e pa tout bagay moun di w pou w kouri fè. Konn pozisyon, konn plas ou, san sa moun ap vire w, y ap tounen w, epi lè w gade w ap make pa sou plas ak tout talan ki nan men w nan, epi w pa regle anyen ak li. Ou tande m? Antouka, mèt kò ki veye kò. Pran prekosyon ak talan k nan men w nan, sè m, frè m. Bondye beni w.